Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Zakari Official TV TV. Mezanmi, nou pote yon enfòmasyon pou ou ki trè enpòtan e ki trè enteresan tou, o koze de permiso nan Chili pou kapab pran lari an. Mezanmi, sa ke m pote pou ou jodi a, mezanmi, gen yon nouvo fòma pou kapab saca permiso. Pou byen di w, mwen menm mwen te tonbe sou nouvo fòma sa tou yè. Pandan m leve, m pral fè yon tramite konsa. Lè m klike sou telefòn mwen pou m kapab saca yon permiso, lè m gade m wè se sou nouvo fòma ke m tonbe. Ebyen mezanmi, nouvo fòma sa li te yon ti jan difisil paske m te fèk tonbe sou li, m pa t konn kòman pou m te fè. Men kantmenm m te fè tout mwayen posib pou mwen saca permiso a pou m kapab al fè tramite ke m pral fè a. Mezanmi, lè m rive nan bank lan, mezanmi, se pa de moun mwen pa wè k ap goumen pou afè permiso sa ke yo pa ka saca l, yo pa ka saca l. Bon, mwen menm, pou byen di w, lè m fin fè tramite pa m nan tou, gen moun mwen ede ladan l tou. Mwen ede yo saca permiso a. Bon, m wè l ap enpòtan si m ta fè videyo a pou m pote pou nou tou, paske m konnen gen anpil nan nou tou ki ka pa konn kòman pou n saca permiso sa sou nouvo fòma ke yo fèk vin avè l lan. Men m kwè ke, m toujou kwè dezyèm fòm, premye fòma ki te gen lan, te genyen an toujou la. E sa m panse. Mezanmi, lè n ap gade la, n ap wè se dezyèm fòma sa, se li menm ke yo fèk vin avè l la. Nou wè nan ekran, se dezyèm fòma sa. E se sou li nou pral kapab fè tramite. Yo mande w anpil done, anpil bagay pou mete, anpil radòt, nou konn bagay yo deja, anpil radòt, m pap ban nou manti. Premye fòma li te yon ti jan vrèman fasil pou kapab saca permiso, ou pa t menm bezwen moun di w pou fè, ou t ap kapab fè l. Men malerezman mwen menm mwen te fè pa m nan kanmenm. M ap di w menm ki nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la pou kapab toujou jwenn videyo nou lage yo, notifikasyon ke nou lage yo, pou kapab resevwa yo lakay ou. E ou menm ki te gentan fè sa, yon gran mèsi. E si w renmen videyo a tou, n ap di w pa bliye pataje l e kite yon kòmantè pou di ke ou ta anvi wè videyo a pou kapab fè, pou kapab saca permiso pa w la pou fè tramite sa ke ou pral gen pou fè a. M ap di w sa tou, ou menm k ap viv Chili, si w bezwen fè yon tramite, ou pral nan mache, w ap fè tramite pou al nan mache. Ki di ou pral nan mache, ou pa ka fè tramite, ou pral nan mache pou di w ap fè yon tramite, ou pral nan bank. Non. Sa yo ka ba w kontra, yo ka ba w multa pou li. Ou pa ka pral nan bank pou w ap saca yon permiso pou di ou pral fè konp la. Mezanmi, sa pa egziste, li pa bon ditou. Ou konprann? Pou ki rezon? Paske yon lè m te avèk yon zanmi m, m te sot fè yon tramite ansanm avè l. E tramite sa m te sot fè ansanm avè l la, se te nan Seguro, CSNCA m ta pral ansanm avè l. E lè nou fin fè tramite a, nou pral lakay nou, epi karabinero kanpe nou, yo mande nou permiso. Mwen menm, mwen bay pa m nan, yo li l, yo di li oke. Lè yo gade pa zanmi m nan, yo wè permiso sa l saca a, se pou konp la, se pa pou Comtresa, se pa pou Seguro CSNCA, se pa pou Notaria. Ou konprann? Sa vle di, lè w ap saca yon permiso, konn pou kisa w ap saca l. Si w pral nan bank, w ap saca yon permiso ki di ou pral nan bank. Ou pral nan Seguro CSNCA, w ap saca yon permiso ki di ke ou pral nan Seguro de CSNCA. Ou konprann? Ou prale nan notaria, w ap saca yon permiso ki di ou prale nan notaria. Ou pa kab saca yon permiso, tandiske ou pral nan notaria, ou saca yon permiso ki di ou pral fè konp la. Gen anpil moun ki saca permiso konsa. Depi yo annik tonbe sou konp la, yo pran l. Non. Mezanmi, permiso pou al nan bank lan, m kwè se nimewo 5 lan li ye. Ou konprann? E permiso pou al nan mache a, se nimewo 2 an. Ou konprann? Pou compra alimento, alimento, m pa konn yon bagay konsa. Ou konprann? E mezanmi, konn kijan n ap fè bagay yo. Videyo sa m pote l pou nou. Si nou renmen l mezanmi, kite kòmantè a, di nou kilè ou ta renmen pou wè videyo sa. E nou menm tou, n ap fè tout mwayen posib pou n pote videyo a pou ou. N ap di w mèsi e abòne avèk chanèl la silvouplè mezanmi. Ban nou like lan, nou konprann. Kite kòmantè a pou nou. E mwen menm, m pral gade anba videyo a, kòmant yo, e pou m wè sa ke nou di nan kòmantè yo, pou m kapab pote videyo a pou ou trè byento. E m p ap pran tan avèk sa. Apati de demen, si Dye ve, m ap pote videyo a pou nou, pou montre w kòman w kapab saca permiso sa pou pran lari Chili. Si w pran lari Chili san permiso, ou mèt gentan konnen ti kòb AFP sa yo te ba ou a, se ladan ou pral peye multa. Ebyen mesye dam, touswit nou antre nan faz lis permiso yo. Ebyen mezanmi, nou nan faz lis permiso yo, kote nou pral montre w permiso, lis permiso yo pou, m pa konnen, sa depan trámite ke ou pral fè a. E sa fè m plis antre ladan pou m kapab montre nou. Pafwa m konnen gen anpil moun, lè yo pral fè yon trámite, yo pa bezwen konnen, yo klike sou nenpòt, yo fè, yo saca permiso, yo pran lari, san ke yo pa konnen ki permiso pou yo saca pou yo sòti, ak ki permiso yo pa dwe saca lè yo pral fè yon trámite. Pa egzanp, egzanp, sa ke m vle di w la, si w pral fè, si w pral nan, si w prale nan notaria, si w pral nan notaria, ou pa sipoze ap saca yon permiso compra. Ou konprann? Si w pral notaria, ou sipoze saca yon permiso ki di ou pral nan notaria, yon permiso ki, ki kapab montre ke ou prale nan notaria. Nou konprann? Egzanp, pa egzanp la, sa se premye permiso a ki se permiso temporal individual asistencia a establecimiento de salud. Sa yo pa enpòtan pou nou, paske yo enpòtan tou wi, sa se kòm trè sa, si w bezwen kòmsi al wè yon moun oubyen yon moun ki nan yon bagay mediko, yon bagay konsa. Ok? Nou prale sou permiso, sou dezyèm nan. Ou wè, se dezyèm nan sa, se sa k konn ba moun anpil pwoblèm nan. Depi yo moute, yo wè konpla a, anyen ankò. Yo annik klike sou li, yo fè tramite. Yo pral nan bank avèk permiso sa, yo pral nan notari avèk permiso sa, yo pral tout kote avèk permiso sa ki di nimewo 2 a. Nou, epi moun yo pa li permiso avan yo saka l. Lè n ap saka yon permiso, nou sipoze li l. Kote nou wè ki di, permiso temporal individual compras insumos básicos. Mezanmi, fòk nou li permiso a. Wè, nou, ki di asistencia a farmacias, a farmacias, supermercados, mercado y lugares de venta de insumo básico. Ou konprann? Ya sea para la compra de alimentos. Nou gentan wè, di sa, e kòm sa, se pou compra, se pou fè compra, se pou al achte, al fè acha, m pa konnen. Alimento, nou wè? Medicamento, nou ka al nan famasi tou, nou al achte medikaman, nou al sa yo. U otros insumos básicos. U otros insumos básicos. Permiso sa, li dire, li gon dirasyon de 3 zè de tan. E wè, duración 3 horas. Ou konprann? Se permiso sa moun yo annik saka, lè yo pral fè yon tramite, kòmsi yo pral nan yon bank, yo annik moute sou li, yo saka, yo di yo pral nan bank. San ke yo pa konn ki permiso pou yo saka pou yo al nan bank lan, ki permiso pou yo saka pou yo al nan notari a. Ebyen, permiso sa se pou konpra li ye, mesye dam. Konpra e farmacia. Ou konprann? Ou pral achte, mezanmi, fòk nou li permiso sa, nimewo 2 sa n ap gade la, men ni. Nimewo 2 sa, men ni. Ok, nou pral pou permiso nimewo 5 lan. M konnen nou, anpil nan nou la nan aktyèlman la prale nan bank, nan notari, nan ke se yo ke, seguro de cesantia, cesantia, yon bagay konsa, m pa konnen. Ok, mezanmi, nou prale. Sa se nimewo 3, sa se moun ki gen diskapasidad mental, nou konprann. E 4, paseo, moun ki pral nan, nou konnen, maskotan, anpil, anpil ti bagay, nou konnen. Nou prale nan 5 lan, e sa ke m vle montre nou la. Nimewo 5 lan, nou wè, permiso temporal individual pago de servicio básico y gestiones. Gestiones, nou wè sa vle di la, sa vle di la nou pago de servicio básico y gestiones. Ay kote pou kapab peye yon sèvis basik, yon algo así, yon, pou fè, pou peye algo, ou ka nan bank, ou ka nan sesi sela, ou ka nan Servipag, ou ka nan yon caja vecina, si ou pral depoze, si ou pral fè, depoze yon kòb, oubyen ou pral fè yon transferencia, yon bagay konsa. Ok, mezanmi, nou wè n ap desann anba la, la, kote ki di, nan menm nimewo 5 lan, wi, nan menm nimewo 5 lan, n ap wè kote ki di pago de servicio básico, cobro de pensiones y gestiones de pago ante el sistema de AFP, subsidio o beneficio estatales. La li di, solo podrá ser solicitada, solicitado de lunes a sábado, duración 3 horas. Avèk pèmiso sa, ou kapab solisite l de lendi a samdi. Ou konprann? Diran 3 zè, 3 zè de tan, pèmiso sa ap dire. Pèmiso sa, ban m esplike nou. Nou pral, nou ka ale, kote ki di pago de servicio básico. Nou ka ale nan AFP, kòman yo rele sa, anpil bagay, municipalidad pou n al sacar yon clave única, nou wè nimewo 5 lan, nou ka al nan bank, nou wè, registro civil, nou wè, nou wè mezanmi. Nou ka al nan menm notaria, notaria también, notari, m pa konnen notarias, nou ka al ladan l tou también. Mezanmi, moun yo pa konnen sa k permiso. M konnen anpil nan nou la, nou pral nan notari. Nou pral nan notari. Konprann? Ebyen mezanmi, nou pa pran twòp tan avèk videyo a, mezanmi, se de bagay sa ke m te vle montre w. Lè w pral fè, lè w pral nan, lè w pral fè yon tramite, ou pral nan registro civil, ou ka e nimewo 5, ou ka sacar nimewo 5 lan, lè w pral nan registro civil, ou pral nan yon bank, ou pral fè yon, ou pral nan yon bank, ou pral, kòman te rele sa, ou pral fè yon depósito, m pa konnen yon bagay konsa, ou pral nan notari, seguro de asistencia, tout bagay sa yo, AFP, tout bagay sa yo. Mezanmi, nimewo 5 lan, e li pou nou kapab pran. Nou pa sacar nenpòt permiso pou n al fè tramite. Nou sipoze li permiso a, nou sipoze li permiso a, kisa ke nou pral fè pou nou kapab pran, pou nou kapab sacar permiso ke nou bezwen sacar. Ou konprann? Pou nou sacar permiso pou tramite ke nou pral fè a. Ou konprann, mezanmi? Ebyen, mezanmi, nou pa pran twòp tan, mezanmi, se sa ke nou te vle montre w. Nimewo 5 lan avèk nimewo 2 an, m konnen anpil nan nou, se li nou fè plis. Ou konprann? Se li m te vle montre nou. Ebyen, mezanmi, nou pa pran twòp tan. Nou lage, n ap pote videyo a pou ou touswit, aprè yon ti tan, aprè yon 2 jou konsa. Mezanmi, n ap di w mèsi. E si w ta renmen wè videyo a, kite yon kòmantè, mezanmi, m di sa. Kite yon kòmantè, epi n ap pote videyo a pou ou, pou n montre w kòman w kapab sacar permiso a nòmalman. Mèsi bokou avèk ou menm ki t ap tande nou pou jiska lafen, pou jiska fen videyo a. Pataje pou nou, n ap kwaze, n ap kwaze nan videyo sa ke n pral pote pou ou trè byento. Mèsi.